Bonswa tout moun. Non pa m se Sifra Robinson. Se mwen menm ki prezante emisyon Sa w dwe konnen, emisyon ki pase sou paj YouTube Revelasyon Pwodiksyon, paj Facebook Revelasyon Pwodiksyon, epi kont TikTok Revelasyon Pwodiksyon. Tou lè vandredi, 7 è nan aswè. Jodi a, se avèk yon plezi pou w kapab eseye retwouve m dèyè kamera sa a pou m prezante emisyon ke w renmen anpil la. N ap di w byen ke emisyon sa a li jwenn sipò Doktè Patrick Louissaint, Enjenyè Fekiar Jean, Donis Alexandre, René Legbazaca Gabriel, Romain Loubens Fatla Biga. Se ou menm ki pèmèt jiska prezan nou rete an vi, Madam Henriette Desinor, AJFCE, sèl e inik òganizasyon fanm ki oblije kanmenm rete ap fè yon rezistans anndan kominote a. Jodi a, m ta dwe santralize m d'une manière spéciale sou sa ki gen rapò avèk kesyon rara, paske jodi a se vandredi sen. Men gen ti rechèch ke m fè ki poko fin abouti, m oblije kite l aprè rara petèt vandredi si Dye ve, n ap fè yon bèl rale, yon bilan definitif sou lòganizasyon rara nan Lestè e avèk kòman sa li menm li rive fèt. Men, m te tyen aske pou m te reponn plizyè kesyon gen kamarad ki poze m, gen zanmi k rele m tou. Mande m, men Robinson, sa k pase menn? E pa ou pa janm pale sou sitiyasyon peyi an bay. Mwen, m toujou renmen, kòm nou menm anpil nan nou se fan enkondisyonèl mwen, se oditè m ki konn swiv mwen dirèkteman, kòman m toujou ye. M toujou renmen lè m ap pale nan yon dosye ke m gen sifizamman de bagay nan men m. E se youn nan rezon ki koz m ap konpile plizyè bagay paske emisyon sa m pa fè l nan yon karaktè politik a 100%. Men lè w fè sosyal, enben li vin fasilite ke politik la li menm li ka rantre ladan l. Konprann sa m vle di w lan? Jodi an fè egzakteman yon mwa 5 jou depi Ariel Henry kite Ayiti ke l pa ka rantre. Men li pa ka rantre sou sa ki gen rapò avèk revolisyon oubyen kanmenm pozisyon de gang ame. Petèt popilasyon sivil lan gen yon batay k ap fèt ki vin rekonèt ke Ariel Henry p ap dirije, li p ap gouvène, enben yo mande fòk li bay talon l paske de jou an jou sitiyasyon ekonomik, sosyal e alimantè ap vin plis difisil anndan peyi a. Se logmantasyon oubyen la kreyasyon de gang ame k ap miltipliye anndan peyi a, prensipalman nan zòn metwopolitèn nan. Men gen bagay ke nou pa t janm abitye avèk yo tou, sitou nan depatman de Latibonit. Li te plis fasil, gen kote pou pa pase, se paske te gen yon egzistans kesyon posed tè. Men se bagay, m pa di ki disparèt lontan non, paske konfli tèryen an toujou egziste, men nan jan l te konn fèt nan depatman Latibonit la, l pa konsa ankò. Petèt yon nèg ou te ka pè lougawou. Oblije lè w kite lavil rive nan deyò ou pè. Men kounye a se prèske menm senaryo a, menm kategori moun ou te pè lavil la, se li menm ou vin pè tou lè w vin nan andeyò oubyen kanmenm lè w vin a la kanpay. E mwen menm gen plizyè kesyon ke m ap poze tèt mwen. Si tout fwa ke gang yo, mesye ki ame, ki reyini yo, ki rele tèt yo Viv Ansanm, mete nan kanpe lwen Ariel Henry, rann yon disfonksyonalite de gouvèneman an. Men sa ki anpeche jounen jodi a gen desizyon ki ka pran oubyen ki rive pran bò kote mesye k ap fè politik yo, pou yo wè nan ki mezi kapab eseye mete yon gouvèneman oubyen yon pouvwa bisefal. Nou kite se blan k ap dirije nou. Nou kite se blan k ap panse pou nou. Nou kite se blan k ap di nou sa pou nou fè. Men nou pa teni kont, se yo menm ki trennen nou nan tout marasa oubyen nan labou ke nou ye jounen jodi a. Mwen, otomatikman ke Moïse Jean Charles oubyen kanmenm platfòm Pitit Desalin, oubyen pati politik Pitit Desalin pito, ta fè chwa de yonn nan sitwayen pou antre nan kesyon de bagay CARICOM nan. Men pou mwen, m rele l se yon krèy, bagay vagabondaj nèt. Paske se konstitisyon nou di kòman nou dwe fè afè nou. Se pa etranje ki pral di nou men kòman pou nou fè l. Mwen tout pèp ayisyen soulve kont Jean Charles, n ap wè li gen sesi nan bouch li, men gon bagay m ap di nou ki enpòtan. M sonje Moïse Jean Charles te di ke Michel Martelly gen yon paspò ameriken. Nou konnen Michel Martelly sou non sa a kòm prezidan. Men, ta pral gen yon anbasadè ameriken ki t ap di, non, Michel Martelly pase, se sitwayen ayisyen. Men li pa fokis sou paspò ameriken an pou l di se sitwayen ameriken. E pe de tan aprè, nou pral dekouvri ke Michel Martelly, nou rele l konsa, se Michael Joseph Martelly ki gen yon paspò ameriken kòm sitwayen ameriken. E nou ba l pouvwa, men nou pa t pran sa o serye. Dezyèm bagay ankò, m sonje ke Moïse Jean Charles te di sou Jovenel Moïse, kòmanse mande bourik oubyen cheval ki zèb ki pa bay dyare, ki zèb ki p ap fè yo twò gwo mal. Paske nou pral twouve nou nan sitiyasyon nou p ap ka manje, menm fonksyone nou p ap ka fonksyone. Men moun yo prèske pa t pran deklarasyon sa o serye. N ap alèz avè m jounen jodi a, gen moun ki nan zòn rekile yo la mèt la. Se fèy y ap bouyi, yo mete ti sèl ladan l pou yo bwè pou yo kapab wè jounen an wi. Men otomatikman ke Pitit Desalin antre nan krèy la, se vre ke mwen m di m pa pou li. Nou remake, boulèt kanon ap tire agoch, boulèt kanon ap tire adwat. Yow, atansyon! Mwen menm m ale pi lwen pou m konprann li. Finalman, m vin konprann ke batay nou an, li pa pou yon batay chanjman de peyi. Li se yon batay de pozisyon paske nou bezwen pouvwa, nou bezwen chèf, nou bezwen dirije. Sa vle di se lwa sa menm ki danse nan tèt nou. Men nou pa wè chanjman de klas defavorize a. Kounye a, lòt bagay ke nou pral gade avè m, sou kesyon batay ki mete Ariel Henry jodi a fè yon mwa, 5 jou, deyò l pa ka rantre. Men sa k anpeche jounen jodi a nou menm tou nou pa ka deside pou nou bay yon gouvèneman. Gen kasasyon. M ka konprann gen moun ki yon jan plenyen ki di ke gen moun ki o nivo de kasasyon, se te Jovenel Moïse ki te mete yo, yo pa twò fè yo konfyans. Men jiska prezan si gen yon eleksyon ki bat bravo pandan nan 15 oubyen nan 20 dènyè ane yo la, e ta Pascal Trouillot ki fè l. Men se te anndan lakou de kasasyon ke n t al pran l. Pi gwo pwoblèm nou genyen, nou pa aksèpte gen bagay pou yo fèt dan la transparans. Nou pa aksèpte gen bagay, moun onèt ap fonksyone nan antouraj nou. Nou pa aksèpte moun nan li serye, menm lè se pa aksyon l non, men nan langaj li. Depi l twò serye moun sa nou pa bezwen l pou n fonksyone avè l. Men n ale twò lwen. Kounye a, ann gade kòman gwoup ame sa yo fè gen sa yo gen nan men yo. Kòman yo fè rive vin jwenn yo e ki kote yo sòti. M vin fè yon gran konsta pou m konprann ke ni nèg k ap fè politik, ni nèg ki se, ki di yo se Viv Ansanm, ni ki se bandi ki gen zam nan men yo, yo tout nèt yo gen menm patwon. Yo souche menm kote. Li klè, li klè. Kòman ou pral konprann ke nou lanse pou nou di ke n ap fè yon revolisyon? Yon revolisyon ki di l ap fèt, ki kategori ou sible enstitisyon k ap fòme moun? Ki gwoup de moun ou sible? Se pati sivil lan. M manke konprann. Se vre ke n ap kreye egzakteman konfyans pou montre yo se kòmsi bò kote yo, nou alèz, nou soti nan menm klas avèk yo. Men se pati sivil lan ki plis viktim. E se youn nan rezon ki koz m pral di ke, èske Lèzetazini pa pi gran mechan ki dèyè sa k ap fèt anndan peyi Dayiti? Mwen sonje Pamela White t ap di ke federasyon dè gang yo se pi bon bagay ki te ka gen nan peyi a. Epi nou te gen yon dal nèg ki t ap dirije nou kòm souflantchou, kòm ti sousou ki pa t wè pi lwen ke pwent nen yo. te antre nan lojik lan. E Pamela White ta pral mande gon negosyasyon ki dwe fèt avèk bandi. Sa pa janm fèt. Pou Leta a, bandi ap defye l, epi pou anbasadè ap vin mande l pou l negosye avè l. Negosyasyon de kisa? Wi, m pral konprann negosyasyon pou al di ke bandi l ap depoze zam, men kisa ki genyen, men, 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 si l pa fè sa, men kisa k ap rive jwenn li? Se ke René Garcia Préval, m sonje l te fè avèk Mario Andresol. Kòman Nayib Bukele fè transfòme Salvadò nan sa l ye jounen jodi a? Paske l gon vizyon, paske l pa gen peyi de rechanj, paske l bezwen viv anndan peyi l avèk tout fanmi l. Men malerezman, tout nèg nou gen k ap dirije nou, yonn nan yo pa gon ti pitit yo k ann Ayiti. Sa fò n kòmanse kreye kondisyon sou yo kounye a. Lè nèg la vini vin fè kanpay lakay ou, kòmande nèg la, kote pitit li, kote kay li, kote madanm li. L ap pran lajan an ann Ayiti voye bay fanmi l al nouri lòt kote. Enben se nòmal pou l toujou gen yon gwoup gang l ap alimante, pou l toujou gen yon dal jèn l ap ba yo zam, pou l toujou antre anndan geto a pou l pa fè anyen pou yo, epi demen si Dye ve ki pral vin tounen yon twoub, yon sib pou moun ki plis pa gen anyen yo, moun ki plis pa ka manje, ki pa ka manyen 100 goud pa jou yo. Mwen menm, m anvi poze kesyon sa. Wi, jounen jodi an, mesye a zam yo ap mande amnisti. Mwen, m pa vle antre twò fon nan amnisti an, paske gen bagay m bezwen konnen. Si n ap pale de revolisyon, nou bezwen chanje sa pou nou gen yon lòt gouvèneman pou nou jwenn amnisti. Se ki sosyete nou menm nou bezwen pandansetan nou aksepte pou n ap boule lekòl? Ban m pran le ka de ENS, École Normale Supérieure. Lekòl Nòmal Siperyè pa fòme nèg ki sòti nan klas mwayèn nan, nèg ki sòti anlè lè boujwa, li pa fòme yo. Si ta genyen, petèt anba live la moun ap di m te genyen de twa boujwa ki te sòti anndan Lekòl Nòmal Siperyè. Se pitit sòyèt, pitit malere menm jan avè m, menm jan avè w. Poukisa se lekòl sa yo nou chwazi pou n ap boule e kraze? Poukisa leve n leve maten se lopital nou atake? Ah, sa m ta renmen m gen repons pou li. M ta renmen nou gen repons sou li. Hein? Moun ki anlè nan klas mwayèn yo, yo gen aksè pou yo peye elikoptè prive pou retire yo la al lòt kote. E yo pa anpil. Imajine w soti depi janvye pou rive 29 fevriye, gentan gen 1436 moun ki viktim, 1436 anviwon moun ki viktim, tout nèt soti anndan klas mwayèn nan, ki sibi dè zak oubyen dè atak de bann ame. Moun nan goumen, l ap vann jounen, li ap travay di pou l kapab fè yon ti chanm kay. Nan 4 segonn, nou apovri l. Men moun ki alimante zam bal ki vin jwenn nou yo, youn nan yo pa gen pyès atak ki fèt sou yo e tout nèt kòmanse ap fonksyone nòmalman san pwoblèm. M pa di pou nou atake yo, men omwen fòk nou mete yo an dewout pou n di ke dewout, fò n ta montre yo ke nesesite ki genyen, ti peyi, espas tè ke n ap viv ladan l lan, li pou yo, li pou nou tout nèt. M pa di n konprann sa ke m ap di an. Jodi an, nou dwe mete nou nan yon sitiyasyon pou nou viv byen. Men pou nou viv byen, se nou menm ki dwe kreye kondisyon pou li. Hein? Kòman fè jounen jodi a nou atake ENS, École Normale Supérieure? Nou atake lopital. Yo, moun ap goumen pou l fè vi l, pèdi nwit, pèdi, sa vle di ap bourike pou l gen yon de chanm kay pou l rete, pou l ka viv ak pitit li. E nou apovri l nan 4 segond, nan 3 minit. Waw! Mwen sa yo m ta renmen jwenn repons sou yo. Wi, nou bezwen yon Ayiti kote tout pitit nèt ap viv ladan, ap viv san pwoblèm. Men se nou menm ki pou kreye kondisyon pou li. Nou sonje yon bagay, m sonje Izo te di sou Jovenel Moïse. Pou gang yo, pou li menm, li pa ta jwenn ni bal, ni materyèl, ni zam, fòk yo pa fè rekritman, fòk yo pa fè acha pou lapolis. Sa yo se de bagay fò n kesyone yo. Si n deside pou n fè peyi. Hein? M se yon viktim, ou se yon viktim. M panse nou dwe kreye kondisyon pou nou viv anndan peyi a. Nou pa m se sou Frè Robinson, mèsi anpil. E m espere ke pi souvan n ap gen pou n fè yon ti pale, fè ti rale sou sitiyasyon peyi a, sou politik peyi a. Mèsi anpil.